Aliane Do Légende Promo Seguin. Maten papa m pati pa kite anyen mwen tyè gad on grangou nan kòm isi. Maten pa m al travay menm sot lekòl m pa jwenn anyen pou manje. Bon ti chita la m tann gad kote l ap soti. A konsa l byen gen kòb wi. Li pa ban m 5 goud m al lekòl. Wè, se gad on grangou mesye. Tout maten pa m pati mesye, li pa kite anyen mwen pye pa kòb yo a gen. M al lekòl li pa ban m anyen. Kounye a grangou ap touye m. Si m te la m pa t ap la. Bay lavil sa fò m vin osi a pou m okipe. Ay jan m grangou la. Tout maten pa m pati. Awo lakay nou malere vre, kanta pou defo nou pa gen defo. Yes. Anwo lakay nou bay 2 goud pou fè manje, ganyen biznis, ganyen jere tyen zen. Ti Sousou! Lè ti papa. Koman sa sou mwen ti gason? Men men papa! Ou papa, m grangou la, depi maten m sot lekòl. Kisa ou grangou? Wi m grangou papa. Gen te koze. Enben, ou konn sa w pral fè? Wi papa. M gon 30 mil pyas la. Ale anba. Papa, e pa kòb ki 11 zewo avèk. Wi. On 1 ak 3 ti zewo. Al kay ti mamoun anba. Achte 30 gode diri a 25 kòb. Konn sa. N ap sere paske peyi a di, lavi chè. Wi papa. 16 gode pwa. Wi papa. 12 bak aransò. Wi papa. 3 salamou. Wi. Tande? Wi papa. M ap tann ou. Wi pou m ale papa. Se ti nèg sa menm, yon ti nèg dezòd. Chak jou fò l manje anpil, anpil pou l manje. Anè. Oh. Se a mare youn nan nèg yo pa konn baz menm. Si m te ka pase men ta konsa. Ap travay pa nèg yo. Fredo, Fredo. Oh, asa. Jodi a pa m gen nan kòlèt. Gad gwosè kòb nou gen lakay la. Wi, m ale. Ey, wè chak jou, pita, wè, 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 Pral marye lakay wa, pral marye lakay wa. 3 mamit diri, 16 mamit pwa. Wi, wi, anpil lwil, anpil. Wi, nou ka achte. Nou ka achte? Wi, vwala. Depi maten m leve, chita, anyen. Bon m vin la, anyen m pa fè. Sa m vin fè la? Pral marye lakay wa jodi a menm. Pral marye lakay wa jodi a menm. Ey, ti mesye, pale. Pale, pale. Sa pou fè? Ki la pa gwosè kòb nou gen, sa pou fè? Kisa? Kisa? Ban mwen, ou mèt ban mwen. Ah, kite nou monchè. M ap ba nou kòb mèt. Kite m ba, kite m. Sa ba nou kòb mèt. Wi, w ap ba nou kòb mèt sou li. Bon, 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 bon. Ou mèt ban mwen. Ba nou, ba nou plis menm. N ap achte pou nou. N ap achte ji, n ap achte ji. Mèt. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ale achte yon ti diri ak yon ti pwa pou manje nan kay la. Koze ti misye toujou. M ap kraze anba baton wi. Li te jwe zo. Pou fè m pèdi lajan. Maten m voye yon ti gason al yon ti diri pou l kwit nan kay la men grangou ap fin tiye m li poko ka vini toujou. M ap kraze l ak kout baton wi. Bravo, reste. Papa. Sa k genyen pitan mwen? Papa, papa, tande a. Mwen pa di se kout nèg ki kenbe nou l pran kòb la l chire l. Kisa? Yon nèg chire lajan? Wi. Bon. Hey! Ebyen, w ap mouri grangou. Papa, ann ale, m mal pou misye, misye kanpe. Avanse, moutre misye, kote kote misye? Ann ale. Ann ale, moutre misye. Kraze l! Vamos, vamos! Hey, hey, yo! Ebyen, mwen pitit mwen al achte nan mache. Ou pran lajan chire l? Chire? Wi, wi. Ban m di w, ou wè? M pral kale misye. Misye lonje kòb la ban mwen. M te chire kòb la, men kòb la nan men m. Misye fè m kale kòb la. Misye, non, mwen misye pou pat bon di m chire l, men kòb la. Manman! Manman!